Gon deklarasyon Bob se Radyo Karayib fè la, kisa ou menm, lè videyo sa rive sou ou, e pa m konnen w gon jan ou menm a yon jantiyès, ou toujou reponn yon seri de kesyon, se la wi, e la l danje a, e la l danje a. So, lè videyo sa rive sou ou, paske l ap fè sifas tout kote, ou pa ka inyore l, ou pa ka di ou pa wè l, paske li sou Instagram, ou gen plis de, ou gen 1 milyon moun sou Instagram, li sou Facebook, li toupatou. Videyo sa, kòman ke ou menm ou te resevwa videyo sa, e kisa w panse de yon tèl deklarasyon aprè mennaj ou, moun ke w renmen anpil, D-Perfect sot fè yon trè bèl bagay konsa, epi yon jounalis de marque ki nan yon gwo platfòm tankou Radyo Televizyon Karayib ki fè yon tèl deklarasyon konsa, Blonde? M t ap di w la, nan tout gran peyi kote ke yo respekte dwa moun, dwa sivil, so, nan tout gran peyi, M pa konn si n ap gade la kote ke gen yon gran jounalis ki te fè yon kòmantè sou Meghan, prensès lan avèk Prens Harry. Kote ke li oblije, li oblije bay demisyon l paske yo ta pral revoke l, yo te mande l pou l te fè eskiz avèk karaktè sa yo. Li pa t vle fè eskiz, li te oblije, yo ta pral revoke l, li menm li oblije bay lèt de demisyon li. Nan tout peyi nòmalman on gran jounalis, on. Ou t ap di yon bagay, ou di nan, ou di, ou t ap pale de jounalis lan ki remèt demisyon, tout sa. Yes. So nan tout peyi nan mond lan, kòmsi antanke jounalis ou gon jan pou pale avèk moun, ou konprann? Ou gon jan kòmsi pou w trete moun, paske m ap tande mesye an k ap pale, li di ke li trete nou de ti kaka. E bon, bon, wè, ou menm ou lage l, ou lage l a tout po, a tout ma, a tout grenn. Bon, salami se sa l vle di. Bon, antanke jounalis, li lage l a tout po, a tout ma, a tout grenn. So, m pa kwè ke mwen menm ke li, mwen menm ke li trete de la sort lan ta sipoze gen yon abnegasyon pou mwen fè. Pou ke mwen pa kapab di sa, li trete nou de ti kaka. So, m panse ke antanke yon jounalis, yon reprezantan, yon moun ki posede yon mikwo, ou konprann sa m di w lan, yon moun ki posede yon mikwo nan men li, m panse ke li ta sipoze pale yon jan kote ke li ka fè pwen de vi li pase, paske nòmalman li granmoun, ou konprann, li kapab fè pwen de vi li pase, men li pa t oblije trete nou de ti kaka. Men yo di nan tout peyi nan mond lan, Sa w ye, depi w rive sou li, w ap toujou rekonèt parèy ou. Ou konprann? Men koze. Ok. So, se yon bagay ki lojik ke mesye an kapab retwouve ke se sa ke nou ye. M panse ke se yon bagay, li pa t sipoze rive nan nivo sa ditou pou l ap trete moun de ti kaka. Li ta sipoze nòmalman fè yon ekskiz, pa pou sa, pa pou opinyon l non. Men pou mo ke li itilize pou ke li pase opinyon l lan. Se yon mank dedikasyon, se yon mank de fòmasyon, epi opinyon ke li t ap pase a, se yon opinyon ki trè banal nan tout peyi nan mond lan. Lè yon moun ap fè yon piblik pwopozo, lè yon moun ap fè yon pwopozisyon piblik konsa nan tout peyi nan lemond antye. Nòmalman fòk ou ale nan pòs polis ki pi pre lakay ou paske se yon bagay w ap fè nan lari, w ap bloke sikilasyon. Fòk ou mete lapolis okouran paske lapolis gen dwa vini, li kanpe sa k ap fèt la paske yo pa t okouran. Ozetazini, nan tout ti peyi, tout ti kote nèt, depi w wè yon pwopozyon ap fèt nan mitan lari, gade byen pou w wè, w ap wè ke gen prezans lapolis la. Gen prezans lapolis la. W ap byen pale wi la. W ap byen pale. Se yon lojik ke li ye, se yon fòm de respè ke li ye. Sa ki pa t ap yon fòm de respè, mesye, li t ap pran D-Perfect pou l fè sa ke li fè a, san ke li pa avèti lapolis, pou l fè lapolis konnen, bon, m pral, m pa konn nan ki zòn kote l te fè bagay lan, kòman zòn nan rele, m pral bloke tèl zòn, epi l jis ale l bloke l, Kounye a se lapolis k ap vini, k ap di sa k ap pase la, sa k ap pase la, poukisa tout machin sa yo kanpe la, poukisa sikilasyon bloke, poukisa tout blokis sa. Epi se lè sa pou l ta ap aprann yo ke bon, se yon pwopozisyon ke m ap fè. M panse ke li fè sa ki nesesè lan, e li mande lapolis peyi l antanke yon sitwayen ayisyen, pou yo ede l fè yon bagay ki ap ekstraòdinè, ki ap rete dan listwa, li menm avèk moun ke li pral fè l la. Men nan tout peyi nan mond lan lapolis pa gon pwoblèm avèk sa, se sèlman an Ayiti mwen wè ke tout moun gon pwoblèm avèk. Gen anpil moun k ap pale de ensekirite mesye an li menm, bon pou m p ap pale de moun, m ap pale de mesye mesye 100 kran sa menm. Bob C. Ki nan radyo, ki chita sou yon chèz osi, yon chèz ki presyez konsa kote li chita. Avèk yon mikwo ki gen valè konsa paske li nan Karayib. E kounya gen cho. Li nan Karayib. So, m ap pale avèk mesye an menm. Tann mwen. M ap pale avèk li menm. So, m panse ke li t ap enpòtan pou ke li ta fè yon lojik, ou konprann? Pou ke li ta fè rechèch. Se medya ou ye, mesye. Se medya ke ou ye, ou reprezante medya, ou reprezante m, ou reprezante D-Perfect. W ap byen pale. Tout lòt moun ki nan peyi w. Lapolis w ap defann nan ou reprezante l. Avan ke w ouvè bouch ou pou artikile, avan ke w ouvè bouch ou pou voye nenpòt bagay dans l'air, l ap mye si ke ou fè rechèch, konn de kisa w ap pale a. M konnen anpil jounalis an Ayiti, anpil nan nou pa fòme. Nou pa fòme. Nou pa gen edikasyon, nou pa gen fòmasyon. Men pou vin pale de yon fanm tankou m ki osi fòme, ki gen tan d'edikasyon, ki gen tan de fòmasyon, il faut vous former d'abord, monsieur. Il faut vous former d'abord. Ou èske ou wè? Dabò, paske mwen, menm lè yon lòt moun ki nan nivo w ap pran l nan men w, yon moun tankou m p ap pran l nan men w. Polis w ap defann kote ke peyi d'insécurité ki p ap fè djòb yo, djòb ensekirite yo a, men y al kanpe nan yon bagay konsa, se djòb lapolis sipoze la. Sa fè pati lapolis paske se yon sikilasyon k ap bloke, lapolis sipoze la. Dan tout peyi, w ap fè yon bagay konsa, lapolis sipoze prezan. Men mesye a, m pa blame l paske valè edikasyon w, valè fòmasyon w, Valè pawòl ke w gen nan tèt ou, se li w itilize, se le mo kaka ki nan tèt li, se sa ki, se sa, se sa li genyen. Si w nan yon batay, zam ki nan men w nan, se li pou w itilize. Kounye a la, si w ap pale de Karayib, yon stasyon radyo, televizyon ki osi popilè ke tout gran bòs, gran don, politisyen, tout kouch de moun sosyal koute, m ap di Karayib fè yon gwo erè pou pran yon moun konsa pou mete l Kòmsi nan figi. Rete! E gwo deklarasyon wap fè la wi Blonde. Ok m twouve ke se erè lan sòti nan radyo vizyon cheri nou pral mouri m twouve ke erè lan pwoblèm nan sòti nan radyo ak televizyon kap pran moun sa yo ki kapab ki santi ke yo ka di nenpòt bagay kote ke Gen moun serye, moun nòmal, moun ki vwayaje, moun ki moun ki wè ak zye, moun ki konn de bagay. Kote ke moun sa yo chita tande yon moun konsa, yo di m se youn nan pi gran show an Ayiti, m tonbe ri. Wi, se youn nan pi gwo show wi an Ayiti. M di se soudevlopman rive tout kote pou pran yon animatè k ap fè youn nan pi gran show an Ayiti k ap trete de sitwayen Ayisyèn de ti kaka. Kèt men, e de atis sitou. E pase la l atake sektè kiltirèl la tou. Ann di nou pa atis, ann di nou se de machann chabon. Li pa gen dwa pi rèd. W ap byen pale la. Ann di nou se de, ann di nou se de moun nan geto. Li pa gen dwa pi rèd. Li pa gen dwa paske nou se sitwayèn ayisyèn, nou se nan peyi nou nou ye. Sa nou fè a nou fè l nan peyi nou. Sa k fèt la li fèt nan peyi nou. Li fèt anba lalwa peyi nou. E antanke sitwayen ayisyen, m bay D-Perfect anpil respè paske li fè. Dakò cheri. M bay D-Perfect anpil respè paske li fè sa ke yon sitwayen ki respekte peyi l ta sipoze fè. Se anonse lalwa, m pral bloke tèl katye. M bezwen nou pou nou pou nou ban m sekirite. Paske premyèman, mesye a sipoze konnen ke peyi a se yon peyi de ensekirite ke li ye.